Donk, yon refleksyon m ap fè, sa fè kèlke jou de sela, ki vrèman preokipan e ki vrèman preokipe lespri m. Donk, mwen vle pataje ansanm avèk nou, e se si ke youn nan nou ta gen yon repons, ta gen yon solisyon, nou ka toujou kite kòmantè anba, ede m konprann sa. M ap poze tèt mwen kesyon, pou ki rezon, sa ki koz lavi oubyen lavi pa ka souri bay yon jèn ayisyen an Ayiti? Oubyen lavi yon jèn ayisyen an Ayiti si tèlman konplike? Malgre yo mande w pou al lekòl, w al lekòl. Yo mande w pou al nan inivèsite, w ale nan inivèsite. Men pa pou otan, ou toujou rete pòv, ou toujou rete dans la misère. Non sèlman pafwa nou pòv espri, nou espirityèlman oubyen nan espri nou. Donk pafwa nou, epi nou pòv fizikman osi. Donk, kesyon a poze, sa k koz malgre tout efò yon jèn ayisyen kapab fè, malgre tout sa jèn ayisyen sa fè, l ale li etidye. Li si tèlman etidye tout lè ji, li etidye menm bòkòwoloji. Donk, se jis pou montre w kòman jèn ayisyen yo fè anpil efò. Men pa pou otan, nou toujou rete viv dan la mizè. Toujou rete dan la mizè. Sa k koz menm jèn ayisyen sa, ou pran l, ou voye l nan lòt peyi, ou wè jèn ayisyen sa fè siksè. Kesyon a poze, poukisa yon jèn ayisyen pa ka reyisi an Ayiti? Malgre li ou al lekòl, malgre ou al nan inivèsite, malgre ou fè tout sa k depan de ou, lavi pa janm ka souri ba w an Ayiti. Men kou ou pran yon jèn ayisyen sa ou voye l nan lòt peyi, epi se si ke ou wè siksè, li fè siksè. Egzanp mwen kapab ba w, i gen yon jèn ayisyen ki rantre an Ayiti an 2013, menm jan anpil ayisyen t ap rantre o Brezil, menm jèn ayisyen sa te tou li te rantre o Brezil. Lè l rive o Brezil, se si ke lavi pa t fasil pou li. Bagay yo pa t pi fasil pou li. Men, ofiramezi, bagay yo kòmanse avanse, ou wè li kòmanse ap fè siksè. An palan de Kesnel Dorlean. Kesnel Dorlean se yon jèn ayisyen k ap fè pale de li sou tout rezo sosyal yo. Se direktè Five Stars Tourismo. Gen Kesso Store. Ale di se yon jèn ayisyen k ap fè siksè. Kesyon a poze, kesyon m ap poze tèt mwen. M ap mande tèt mwen, èske si Kesnel te an Ayiti, si Kesnel te rete an Ayiti, èske vrèman li t ap ka fè siksè l ap fè nan vil la? Èske li t ap konnen siksè l ap fè nan vil la si li te rete an Ayiti? Èske li t ap ka fè siksè l ap fè nan vil la si li te rete an Ayiti? Ò, lè Kesnel rantre o Brezil, se pa o Brezil l al lekòl, se pa o Brezil l ale nan inivèsite. Li te gentan fè tout sa yo an Ayiti. Men sa k koz lavi pa t gentan souri ba l depi an Ayiti? Poukisa se o Brezil lavi al souri ba l? Dezyèm egzanp mwen vle pran ba w. Yon jèn ayisyen ki rele Lourdy Dumerlis, o Repiblik Dominikèn, se yon enjenyè an enfòmatik. Donk misye sou tout rezo sosyal yo, e se yon nèg k ap fè siksè nan vil. Se yon nèg ki konn siksè nan vil. Si Lourdy te rete an Ayiti, si Lourdy t ap viv an Ayiti, èske vrèman lavi t ap ka souri ba l? E gen yon lòt gwo jèn gason ankò, yon milyonè ayisyen, ki se Irwan. Donk misye ap fè siksè nan vil. Se yon milyonè ayisyen Ozetazini. Men si misye te ret an Ayiti, èske vrèman lavi t ap ka souri? Poukisa lavi pa t ka souri ba l depi an Ayiti? E gen yon lòt gwo jèn ayisyen, yon jèn ayisyen ki yon milyonè ayisyen. Misye pran desizyon afen ke pou l rantre o Chili. Donk, lè misye rantre o Chili, misye pa t gen, li te vini de men de pye, li pa t gen anyen nan men, absoliman ryen. Ebyen se yon milyonè misye ye isit o Chili an se moman. Menm si misye ap resevwa de gwo frap o Chili nan moman la, men se yon nèg k ap fè, ki fè siksè, ki konn siksè nan vil. An palan de Givens Laguerre, chantè de Reggaeton Boys. Kesyon a poze, si Givens te an Ayiti, èske lavi t ap ka souri ba l jan li souri ba l la? Poukisa lavi pa t ka souri ba l depi an Ayiti? Donk, rete yon dènyè egzanp, yon dènye egzanp m pran avèk nou, se yon gwo potorik gason. Se yon gwo gwo Ayisyen, yon gwo gwo nèg ki se Johnson Napoléon. Johnson Napoléon se direktè ki genyen Azur College, Azur Université, ki gen Napo Depo nan Chili, ki gen yon bann biznis ki ap fè pale de li. Donk kesyon an poze, si Johnson Napoléon te an Ayiti, èske lavi t ap ka souri ba l? Èske li t ap ka reyisi nan vi l menm jan l reyisi Ozetazini an? Èske lavi t ap ka souri ba l an Ayiti? Poukisa lavi pa t ka souri ba l an Ayiti? Men pouki si lavi pa souri ba l an Ayiti, se Ozetazini lavi souri ba l? Kounye a la, èske pwoblèm nan se nan Ayisyen sa ye oubyen nan peyi a? Kisa k koz Ayisyen pa ka reyisi an Ayiti? Ede m konprann sa k koz. An depi tout efò yon Ayisyen kapab fè, men lavi pa janm ka souri ba w an Ayiti. Malgre w al lekòl, w al nan inivèsite, w aprann, sou tout sa w gen pou aprann, w aprann. Malgre l pa fasil, malgre bagay yo difisil. Donk, lavi pa janm ka souri ba w. Men kon kite Ayisyen, ou pran Ayisyen sa w voye nan yon lòt peyi, epi ou wè lavi souri ba l. Kisa k koz sa? Ede m konprann sa k koz sa. Sa k koz yon jèn Ayisyen pa ka reyisi an Ayiti? Se yon lòt peyi, Ayisyen sa w pran ki pa ka fè siksè an Ayiti, voye l nan lòt peyi, voye de men de pye l nan lòt peyi, epi w wè Ayisyen sa fè siksè. Sa k koz sa? Ede m konprann mezanmi.